Enfòmasyon, madam, mesye, bonjou, bonswa entènot, byenvini sur l'actualité dans le monde. Direksyon nan depatman Lwès la, pli presizeman nan kapital Pòtoprens, nan baz 47. Lidè pitit Desalin nan, lidè karismatik la, Moïse Jean Charles, mete kapital Pòtoprens tèt anba. Nan yon konferans pou laprès li t ap prezante, jodi vandredi 2 fevriye 2024 la, Madam, mesye, ou kapab konstate sa nan videyo a, gade sou ekran w lan. M ap raple ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w abòne avèk paj la si ou poko fè sa. Aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa. E pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l. E opinyon nan espas kòmantè a, l ap vrèman enpòtan. Ou menm ki nan dyaspora oubyen Ayiti ki gen posiblite, fè yon jès avèk nou silvouplè, paske nou gen bezwen yon telefòn, yon laptop egalman yon ti mikwo, oubyen nenpòt sa ke ou menm ou ta vle ban nou n ap pran l, paske gen bagay nou ta vle prezante w pi byen, nou poko gen posiblite. Madam, mesye, trè rapid, an nou rantre nan detay enfòmasyon yo e pou kapab viv nan videyo yo kòman sa te ye. Lidè karismatik la, Lidè pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, mete kapital Pòtoprens tèt anba nan baz 47, nan yon konferans pou laprès li t ap prezante jodi vandredi 2 fevriye 2024 la. Madam, mesye, se pa bagay pou wè, tèlman bagay la te difisil e menm pou jounalis yo. Alò n kapab di lidè pitit Desalin nan, lidè karismatik la, ta sanble toujou trè pwisan nan tout peyi a. Madam, mesye, trè rapid, ann al kapab viv kòman sa ye nan sekans videyo a. Vwala madam mesye se konsa sa te prezante pou lidè pitit Desalin nan lidè karismatik la Moïse Jean Charles nan yon konferans pou laprès li tap ofri jodi vandredi 2 fevriye 2024 la. Madam mesye nap mande w rete konekte avèk nou. Nou pral chache plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w nap wè talè konsa nan yon lòt videyo. Mèsi.